patisipe nan Nwèl Talan, gen posiblite pou s on ganyan. Pou s on ganyan. Nwèl Talan, ou ka patisipe nan Nwèl Talan, gen posiblite pou s on ganyan. Pou s on ganyan, ou ka patisipe. A Nwèl Talan desanm ou ka vin pi bèl. Ou ka patisipe. Twazyèm moun k ap chante pou nou aswè a, se ankò yn fi, menm jan avèk premye moun ki te chante an, e elle s'appelle Charles Neika, pandan ke m ap mande nou aplodi l silvouplè, pandan ke l ap fè aparisyon li sou stage lan. Mezanmi, bat on bravo pi fò, ti bagay sa twò piti. Charles Neika, m ap kite nou avèk li ki pral pèfòme pou nou aswè an. Nou bliye kote n soti, ki pèp nou ye, se vre. Bagay la di, men sa p ap anpeche nou fete Nwèl. Zansèt nou yo nan esklavaj, moman repi bliye tout bagay. Rele lwa danse, sa soti nan eritaj nou. Moman Nwèl la rive, tradisyon yo fin ale. Peyi a tèt chaje, pa gen rezon pou malere fete. Men nou p ap abandone, menm si bagay yo pa bon, n ap met tèt nou ansanm pou nou ka rive. E, e, nou pral fete, e, e, n ap pataje, e, e, Nwèl la rive. Tonton Nwèl, kote ou? Sa fè lontan nou pa tande ou. M konnen w ba nou do, ou pa pote kado, men avèk ou san ou, nou pral fete Nowèl. Tonton Nwèl, kote ou? Sa fè lontan nou pa tande ou. M konnen w ba nou do, ou pa pote kado, men avèk ou san ou, nou pral fete Nowèl. Chak ane Nwèl anpire, Nwèl manm mwen deja mouri. Sitiyasyon agrave, men Nwèl pa ta dwe fini. An nou prezève ti sa ke nou rete, nou gentan pèdi anpil. Se domaj, n ap tann tonton Nwèl sove nou. Ouh, men tonton Nwèl se nou chak. Zansèt nou yo konn doulè nou chak. Nou bliye kote n soti, ki pèp nou ye, se vre. Bagay la di, men sa p ap anpeche nou fete Nwèl. Zansèt nou yo nan esklavaj, moman repi bliye tout bagay. Rele lwa danse, sa soti nan eritaj nou. Moman Nwèl la rive, tradisyon yo fin ale. Peyi a tèt chaje, pa gen rezon pou malere fete. Men nou p ap abandone, menm si bagay yo pa bon, n ap met tèt nou ansanm pou nou ka rive. E, e, n ap pataje, e, e, nou pral fete, e, e, Nwèl la rive. Mèsi. Mèsi. Bat on bravo pou Neika, silvouplè. Jis avan ke nou pran kòmantè manm jiri yo, gon bagay espesyalman m anvi di nou. La a nou nan yon konpetisyon. E konpetisyon an se on aktivite ki fèt pou jèn talan. Nou tande mo an? Jèn talan. Donk, gen anpil nan nou la a ki gen dwa gen yon talan, timidite fè nou pè ekspoze l, fè nou pè kanpe devan 5 moun pou n pale, vwa pou n ta chante. Oke? Donk, li gen kran, li gen kapasite pou l kanpe devan nou tout ki la a pou l chante. Li jèn, sa ka toujou rive l fè erè. Donk, moun ki kòmsi ap fè ti bri, bagay, la se pa yon espas ki genyen de moun tankou kòmsi ki deja trè, trè madre nan domèn nan. Ok? Se de jèn ki yo menm ap eseye ekspoze kapasite yo devan nou pou yo vin gran. Espas sa oubyen etap sa nou wè li ye an la, menm jan avèk tout lòt postilan yo, gen anpil mega star nou gen nan peyi an ki pase ladan yo. Roody Roodboy pase ladan, Mikaben pase ladan, Pierre Jean pase ladan, etc. Ok? Donk, ann ankouraje chak jèn ki la a, olye ke nou strese yo, ke n fè yo tou chwazi bay vag avèk sa yo menm yo ap fè an. Bon, se te ti pawòl sa ke m t ap di nou, pandan ke m pral pran kòmantè manb jiri yo, e fwa sa a, n ap kòmanse avèk Jalanta Moïse. N ap kòmanse avèk Jal, Jal, Jal. Bon, pa gen pwoblèm, wi, mwen anvi sote ti non, men pa grav. Sa ke mwen te ka di Neika, ou gen anpil travay pou fè. Sitou nan kesyon asirans, ou gen anpil travay pou fè. Ok? Paske lè w kite timidite anvayi w konsa, menm si w konn tèks lan, l ap vole. E w p ap ka atikile jan w ta dwe atikile a. E lè w pa atikile byen, menm jan m te di talè a, w ap gen pwoblèm nan jistès, w ap gen pwoblèm nan pwisans, e ou wè, w ap menm gen pwoblèm nan prezans sur scène. Donk, m espere ke si w ansanm avèk nou toujou, pwochèn fwa, w ap aranje sa, w ap gen plis asirans e w ap ka kontinye, ok? Dakò, mèsi. Neika. Wi. Sa k ap fèt? M byen, wi. Ou tande kijan m pale fò nan mikwo a? Wi. San efò. Sa vle di kisa? Sa vle di ke mwen m pa strese. Ou wè lè w strese, e kòmsi m te ka di w, ou gen yon ti jeneratris 250 wat, epi w pase yon fè a repase sou li, ou ploge yon fè a repase sou li. Donk li pran tout enèji a, ou wè ti anpoul la vin fèb. Fè a bwè tout enèji a. E kòmsi m te ka di w, ou wè lè enkyetid sa yo, kòmsi ensètitid sa yo, yo pran twòp nan enèji w. Ou pa fè tèt ou konfyans, ou dans l'incertitude, e piblik la wè l. Sa fè ke prestasyon an pa adekwat. Ou pa bouje, w ap wè kote w te monte sou stage la e lè w rete. W ap fè yon seri de jès, ou pa kontwole jès yo. Tout sa yo bagay pou travay. Sa fè ke ata detone w detone. A tèl pwen ke m rele enjenyè a, m di, èske l ba w monitò? Li di, wi, ou gen monitò. M ta pral padone w, m di, bon, petèt se paske ou pa tande w. Li di m li ba w monitò. Sa vle di ke ou tande w. Se strès la ki fè w deraye. M ka itilize mo sa. Antouka, m panse se te yon prestasyon. Si w ap gen chans avèk nou, se bagay sa yo nou ba w kòm konsèy. Si w ap gen chans avèk nou ankò lòt dimanch, se bagay sa yo pou w al travay. Eta emosyonèl ou, konfyans ou, kouraj ou, sètitid ou. Wè si w pa genyen l, ou te ka toujou youn nan pi moun, gade, ou te ka depase Whitney Houston oubyen depase sa m te ka rele Shakira. Men depi w dan lensètitid, ou p ap ka eksprime l. Ou p ap kapab. E sa k rive w la. Oke ma chère, pwochèn fwa al travay sa yo pou nou si w ap gen chans ansanm avèk nou. Neika. Wi. Tout swit aprè ou pèdi a, m di Tino avèk Dialanta, n ap ba w yon lòt chans. Mèsi. E nou di n ap bay tout moun sa rive yon lòt chans. Men aprè w fin fè prestasyon an, m toujou santi m ta dwe ba w yon lòt chans. Sa vle di kisa? Ou pa gentan eksprime w pou mwen. Ou gen yon tèks ki ase enteresan, e mesaj ki ladann ki yo ase enteresan. Men m plis santi ke strès la bwè w. E ou pa vrèman yon moun ki abitye a jan de piblik sa yo. E donk lòt chans lan, m toujou ap ofri w li. Se pa pou chante la, men se pito pou vin jwenn mwen nan Golden Team Haiti. N ap ede w fè travay sa a. Devlopman pèsonèl, gen konfyans nan tèt ou, gen estim, epi w ap wè non sèlman nan konkou yo pou eksprime talan, men nan tout fwa w ap genyen pou w anfas yon piblik, pwoblèm sa w ap kapab rezoud li. Donk se yon envitasyon ki ap bon pou ou, ki ap pèmèt ou gen sa nou rele devlopman pèsonèl la ki fèt lakay ou. Dakò? Mèsi. Yes. Nwèl Talan, ou ka patisipe nan Nwèl Talan. Gen posiblite pou w se yon ganyan.